Ou itilize YouTube pou konsome kontni lòt moun nan, san w pa gen yon chèn YouTube pou w ap pibliye videyo sou li pou fè kòb avèk yo, se youn nan pi gwo erè ou te kapab fè. Paske pa gen yon epòk kote li te pi fasil pou moun fè kòb avèk kreyasyon kontni ke epòk n ap viv jounen jodi a la. Sa ki te parèt kòm yon obstak pou anpil moun ki se parèt nan videyo a, gras avèk entèlijans atifisyèl yo. Kite m di nou pou nou tande. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la men. E nouvo estrateji nou dekouvri, pwoblèm sa a li rezoud. Ou pa bezwen parèt nan videyo jounen jodi a la pou fè kòb avèk YouTube. Sa a se yon videyo kote m t ap montre kantite kòb yon seri de moun ap fè avèk YouTube san yo pa menm bezwen parèt nan videyo. Se sou foutbòl la kote y ale nan emisyon ki fèt live yo, yo pran odyo a, mete imaj sou li, poste sou YouTube la, monetize yo e fè kòb avèk yo. Sa a se yon aplikasyon ki gen anpil videyo viral sou li, kote m t ap montre kòman pou nou pran yo, travay yo sou kèpi kouti, poste yo sou Facebook, YouTube, TikTok, fè kòb avèk yo. E sa a se plizyè sit mwen te pote pou nou, kote n ap jwenn imaj la san dwa dotè pou nou mete odyo anba yo, poste sou YouTube la, fè anpil kòb avèk yo. Zewo eskiz pou fè kòb avèk YouTube jounen jodi a la. Travay la l ap kontinye. Mwen pral montre nou kòman pou nou kreye chanèl YouTube, kòman pou nou konfigire l, kòman pou nou poste videyo e m ap ba nou entèlijans atifisyèl mwen itilize a ki kreye tit pou mwen, ki kreye deskripsyon, ki ede m avèk kreyasyon kontni yo. Si n ap gade nan dènye videyo m pibliye yo la, gwosè deskripsyon sa yo, se pa mwen ki ekri yo. Menm deskripsyon chanèl la, si n al gade li, n ap wè yon bèl deskripsyon, m pa gen tan pou m ekri deskripsyon sa yo. Biznis pa ban m tan m ekri gwosè deskripsyon sa yo. Se entèlijans atifisyèl la ki ekri yo pou mwen. Nou menm, nou pral kòmanse itilize l osi. Nan videyo sa, n ap kòmanse kreye chanèl la, n ap mete logo, n ap mete banè, n ap fè yon pase sou entèlijans atifisyèl la, e nan pwochen videyo, n ap fin kreye chanèl la. Pa sote videyo sa paske pi devan ou ka di si w te konnen ou te gade videyo a konplè. Premye bagay n ap fè se vini sou YouTube la. M ap klike la, sou YouTube la. N ap wè la li parèt blanch paske mwen pa konekte avèk yon kont Gmail. M ap bezwen konekte. Pou m fè sa, m ap vini la, se connecter. Se swa m antre avèk email mwen an oubyen mwen kreye yonn. Si toutfwa ou menm sa w gen sou telefòn ou an, ou pa menm sonje modpas la, pa itilize l pou kreye chanèl YouTube. Paske depi w pèdi l, ou tou pèdi chèn YouTube ou a. Pou rezon sa a, kreye yon nouvo. Pou w kreye yon nouvo, si toutfwa w pa konn kòman pou kreye l, w ap vini nan opsyon sa la, epi w vini kreye un compte. Usage personnel. Ou vini la ou mete non an la. Nou ka vin la mete planèt football. Ok. Klike nan suivant. Epi, w ap kontinye, w ap mete tout sa yo mande yo la pou arive gen yon kont Gmail. Lè w fin genyen l, epi ou pral swiv tout sa m pral montre yo la pou kapab kreye chèn ou an. Kounye a la, sa m ap fè, se vini rapid rapid nan se konekte a pou m antre avèk kont Gmail mwen. Li vrèman fasil, si toutfwa ou menm ou pa ka kreye l, di yon zanmi ki pre w pou l kreye l pou ou, paske se yon bagay ki vrèman senp li ye. Ok, m deja konekte, m ap sèlman tounen, m ap vin la, konekte, se konekte. La mwen deja konekte. Kisa m ap fè kounye a? Nou pral kòmanse kreye chèn nan la. M ap vini nan opsyon sa la, ok, prete anpil atansyon, m ap klike la, epi m ap vini nan opsyon sa la pou m kreye chèn nan. Klike la. Lè n rive la yo mande ki non n ap bay chèn nan. M ap vini la pou m ba l non an. Kounye a anpil moun ka di bon, m pa gen okenn ide ki non pou m bay chèn nan. Kisa w kapab fè se vini sou chatgpt a. ChatGPT se meyè zanmi nou pou nou fè bagay sa yo. Ou gen dwa vin la ou mande pou li ba w yon non. M ap ba w egzanp yon non m te mande l la. M di yon chèn YouTube m pral fè, m bezwen yon non. Te m chèche pou nou la. Ok. Sa se yon konvèsasyon m te gen avèk ChatGPT. M mande pou l ban m yon non pou yon chèn YouTube. N ap wè la, se te yon gwo konvèsasyon. Te monte anlè nèt, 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 nèt. M vin la, mwen di konsa, mwen pral kreye yon chanèl YouTube kote mwen pral bay enfòmasyon foutbòl, kòmantè sou match, jwè, transfè. Mwen bezwen yon bèl non pou chanèl sa. Epi l vin la, l ban m plizyè. Foutbòl lakay, gòl sou gòl, tire balon anndan, ba kanpay, tou sa. Mwen pa t enterese avèk non sa yo. M vin la, m di l se enfòmasyon sou foutbòl nasyonal avèk entènasyonal y ap ye. Ban m yon non ki pi bon pou chanèl la. Li gen dwa ba nou yon rezilta nou pa renmen, nou ba l plis enfòmasyon toujou pou l ka ba nou yon non ki pi bon. Epi li di, ok, men non sa yo la. Mwen te vin dakò avèk Planèt Foutbòl la, epi m pran l. Se sa k fè chanèl m pral kreye a, m ap kreye yon nouvo chanèl tou, m ap rele l Planèt Foutbòl. Kounye a la, m ap vini la, kòm sa m ap itilize pou m ka montre nou kòman pou nou kòmanse avèk li a. Sa m pral konfigire avèk nou an, se yon non mwen gentan genyen deja. M ap montre nou kòman pou nou kòmanse kreye l la. M ap ba l yon lòt non la ki se pa Planèt Foutbòl la, m ap vini la, Balon Mondyal. Sa la vrèman enpòtan, ok, lè nou kreye l konsa, nou mete l nan fason sa. Non nou mete a, tou kite l konsa. Pou lè w ap pataje l, ou gen dwa sèlman bay sa la, ok. N ap vini la pou nou kreye l. M klike nan kreye. Chèn nan deja kreye. N ap wè nan pati sa la pa gen anyen ki serye. M pral konfigire l avèk nou, men se pa sa m ap konfigire. M sèlman te montre nou kòman pou nou kòmanse l. Sa m pral konfigire a, se sa m gentan gen deja la. Ok, n ap wè se menm jan li la, pa gen anyen sou li osi. Menm jan lòt la parèt la, men ni. Menm jan sa parèt la, se konsa sa ye osi. Kounye a la, nou pral fè kèk bagay ki vrèman enpòtan sou li la. Premye bagay n ap bezwen fè, se vini la, nan opsyon sa, ok, pèsonalize. Lè nou rive la, premye bagay n ap fè, se mete yon foto pwofil. M ap vini la pou m mete foto pwofil sa la, logo a. M ap chwazi sa la. Chwazi sa pou m mete. Epi m ap vini nan opsyon sa la pou mwen ajiste l. M pral montre nou kòman pou nou kreye l. Ok, m pral montre nou sou ki sit pou nou fè travay sa. Ok, m ap lage l la konsa. Mwen deja genyen logo a la. Ban m montre nou rapid rapid ki kote mwen kreye logo a. Mwen vini sou Canva, n ap wè la, se la mwen te fè l. Se sit sa n ap itilize pou nou fè logo yo epi bannè a. M ap montre nou talè kòman pou nou fè l osi. N ap vini la pou nou fè logo a, n ap vini nan opsyon sa la. Epi n ap fè rechèch logo YouTube. Ok, n ap vin nan opsyon sa la, n ap klike sou li. N ap wè gen plizyè opsyon la. N ap chwazi youn ladan yo epi nou tou fè pa nou an. Si toutfwa w pa janm itilize bagay sa yo, konsa w ap fè l. Fè yon bagay ki vrèman senp la, w pa bezwen konplike anyen ditou. Fè youn ki vrèman senp. Mwen pa m nan se konsa m te fè l. Mwen chwazi sa la, m ap montre nou. Mwen pran sa a, mwen mete yon balon anba li, mwen siprime sa k sou kote yo la, m klike la, m siprime sa, m klike la, m siprime sa, m klike la, m siprime sa. M klike la, m siprime sa osi. Mwen mete yon balon anba l, te montre nou. Mwen mete, m pran foto sa sou Google la, m retire fon anba li. Pou retire fon, vin sou sit sa. M vini sou sit sa la. N ap itilize sit sa pou nou retire fon. Li rele Photoroom, ok? N ap itilize l, mwen itilize l, mwen retire fon an. Epi, mwen vin la, mwen mete balon anba la, epi mwen mete PF, ki se Planet Football. Li vrèman senp. M pa fè anyen konplike la, nou menm nou pa bezwen preokipe nou pou di, ah, se yon bagay ki difisil, non. Li vrèman senp, mwen balon anba la epi mete sa. Ou menm sa w pral fè a, w ap fè l, ou ka fè l yon ti jan diferan, ou gen dwa chwazi yon lòt modèl la. Si m te ka vin la, m te gen dwa pa pran modèl sa la, e m vini, m pran lòt modèl. M te gen dwa chwazi youn nan modèl sa yo la pou m mete, ok. Kounye a, m gentan genyen logo a la. M ap vini la pou m mete bannè anlè a la. M ap vini nan anvwaye. Mwen te gentan kreye l, m ap pran sa la. Avan mwen esplike nou sa la, m ap tounen sou Canva. Se sou Canva m kreye l osi. E m vini nan kreye. Ok. Epi m ap fè rechèch, m ap vini la mete banner YouTube. Li deja wè mwen nan lè a la. Gen plizyè modèl li bay la osi. Ou gen dwa chwazi premye a la pou ka pran egzanp sou li. Men sa k pase, se ke lè pou kreye l la la, fò w prete anpil atansyon, paske sa enfòmasyon w ap mete la yo, yo gen dwa pa parèt pou yon moun ki gen telefòn nan men. Majorite moun ki pral tonbe sou chanèl ou a, se moun k ap gen telefòn nan men yo. Enfòmasyon ou pral mete la yo, ou sipoze mete yo nan pati k ap parèt sou telefòn nan. Se sa k fè l ap enpòtan pou nou itilize dimansyon sa la. Di m nan kòmantè si nou enterese, m ap lage l pou nou nan kòmantè. M ap lage lyen an pou nou, n ap gen dimansyon sa pou nou kapab itilize, pou nou konnen kote pou nou mete enfòmasyon n ap mete yo pou yo ka parèt pou moun ki gen telefòn nan men yo. N ap wè la pati sa la, sòti la, rive la, n ap wè, sòti la rive la, se pou moun ki gen telefòn. Si w al mete enfòmasyon ki deyò la, moun ki gen telefòn nan men yo p ap wè l. Se sa k fè nan sa m te kreye a, te m tounen la ankò, m ap montre nou. Se sou Canva m kreye l, n ap wè. Mwen mete nan espas mwen di nou an. Se nan espas la egzakteman mwen mete jwè sa yo la, mwen mete stad la anba la, mwen ti jan flou li, epi mwen mete tout sa yo la. Si tout fwa nou ta renmen mwen fè yon videyo pou m montre nou kòman pou nou fè travay sa la, di m m ap fè l. Paske m konnen sa gen anpil moun, e l ap parèt vrèman senp pou yo, gen moun l ap parèt yon ti jan konplike. Men si tout fwa ou ta renmen m montre nou kòman pou nou fè bannè a avèk logo a, m ap fè yon videyo konplè sou sa egzakteman. Kounye a la nou fin kreye bannè a, n ap retounen sou YouTube la ankò, m ap vini la, epi pou ke nou kapab save li. N ap wè, pou televizyon, tout sa k ap parèt. Lè m klike la pou televizyon, moun ap wè tout pati sa yo. Pou moun ki genyen laptop, l ap wè tout pati sa la, ok? Tout pati sa. Pou moun avèk telefòn, l ap wè sèlman ti pati sa la. E sa k fè, si ou menm w al mete anpil bagay nan sou kote sa yo, nan sou kote sa yo la, lè moun nan antre avèk telefòn, li p ap wè yo. Moun sa ki plis nesesè yo la, moun nan ap deja wè yo, tout jwè yo la, tout nèt parèt. Kounye a la, sa m ap fè, se vini nan opsyon sa la, klike la. Vini nan opsyon sa la pou m pibliye sa m deja fè yo. Mwen deja pibliye yo la, si m ta rantre la pou m wè kòman yo ye. Li poko aktyalize, l ap pran yon ti tan pou l aktyalize. Kounye a la, n ap vini anba a la, m ap mete planèt. Ok. Football. Ok, sa m fè a la, si toutfwa ou te gentan gen yon chanèl ou menm, li te gen yon lòt non, w ap sèlman bezwen edite l jan m edite sa la. Ok. Kounye a, m ap vini la, te m wè, li pral pase. Ok, li ban m sa la, li ok. Planet Football, kounye a la tout bagay ok. E lòt bagay n ap bezwen fè la, se vini nan opsyon sa la, ki se deskripsyon an. Pou deskripsyon an, nou pa bezwen ap kraze kò nou pou di kisa n ta mete, kisa n ta mete, non. Nou gen ChatGPT ki pral jere nou la. M ap retounen sou ChatGPT la pou montre nou. Mwen vini la, mwen di super. Kounye a, mwen bezwen yon bon deskripsyon pou chanèl la. Kote w ap byen òganize li e mete mo kle ladan l. Mo kle sa yo, se pou YouTube ka konprann plis de kisa chanèl la pale. Se sa k fè m di pou l mete mo kle nan deskripsyon sa. Li ban m deskripsyon sa la, n ap wè. Yon bèl deskripsyon. Byenvini sou chanèl la, kote pasyon foutbòl pran tout plas li. Mesye, gen bagay mesye, gen bagay. N ap wè. Nou pote w tout nouvèl cho sou foutbòl ayisyen ak entènasyonal, sòti nan rezilta match, analiz jwè, tout sa yo la. Ok, li ban mwen tout pwen sa yo la, tout sa yo la nèt, analiz teknik sou match entènasyonal, nasyonal, tout sa. Ou menm se konsa w ap fè. W ap vin sou ChatGPT a la, ou mande l sa w bezwen an, epi l ap ba w l. Mwen menm m ap kopye sa l te ban mwen an la. Vini la, n ap vini la ankò, nou kole l. Nou wè? Deskripsyon an, ban m siprime sa la, sa pa bezwen la. Nou wè li? La pa gen soufri la menm. Sèlman di men sa w bezwen epi l ap ba w l. Gen kèk bagay li ka ba w tou w ap siprime yo. Tankou sa la, m pa bezwen sa, m gen dwa retire l. Ok? Men m ap kite l la paske se ap enpòtan osi. Si l ba w yon bagay ou tèl wè k pa nesesè pou chanèl ou a, retire l, ok? Kounye a la, sa n ap fè, se vini nan pibliye l. Pou m pa bliye aprè, m ap pibliye l la. Nou genyen bannè, nou genyen logo a, nou genyen non an, epi nou genyen deskripsyon an la. Lòt bagay ki vrèman enpòtan la ankò, se opsyon sa la, filigrane video. Poukisa l la? M ap montre nou yon videyo la, ban m montre nou. Tankou videyo sa m gen sou chanèl mwen an. Lè yon moun ap gade videyo a sou laptop, l ap parèt konsa pou li. N ap wè ti bagay la parèt sou kote a la. Lè l vini la pou l gad sa l ye, l ap tou jwenn opsyon pou li abòne a. Anpil chans pou moun sa a, li abòne avèk chanèl la. Se yon estrateji pou w kapab jwenn abòne. E pou sa YouTube mete l. Epi n ap tounen la ankò pou n ka mete l. N ap vini nan modifye. N ap vini la, m seleksyone sa, m te gentan telechaje li. Epi, n ap vini nan adisyone l, te m wè. Pa gen opsyon pou edite, jan l ye l ap moute konsa. N ap wè li gentan parèt anba la. N ap wè l la. Epi, y ap mande èske se nan fen videyo a ou vle mete l. E pou chwazi, ou mèt mete l sou tout videyo a. Mete l sou tout videyo a. Epi, n ap vini la nan poste. Pou nou jwenn li, n ap sèlman vini sou Google la, nou fè rechèch, ok, n ap al sou Google la, nou fè rechèch filigrane e s'abonner YouTube. Epi y ap ba nou, n ap telechaje l, n ap retire fon an, jan m te montre nou talè a, n ap retire fon an, pou l pa monte avèk tout fon an, retire fon an, se sa m te fè nan sa, n ap wè. Si m vini la, li te gen fon an, li te parèt konsa, mwen retire fon an, epi li vin parèt konsa. N ap bezwen retire fon an, jan m te montre talè a kòman pou nou retire fon yo. Kounye a, ann gade kòman chanèl la ye la. M ap vini la a. N ap wè? Bagay ki te tou lèd depi talè a, gade kòman l gentan bèl. Men la a, yon bèl bannè anlè a la a, byen bèl. Epi, men logo a la a, PF, Planèt Foutbòl. Nou wè la, chanèl la deja byen bèl la. E lòt bagay yo m ap montre nan pwochen videyo, paske videyo sa gentan twò long la. Premye bagay m montre nou la, ki se bannè a, kòman nou mete l, logo a nou mete l, non an nou mete l trè byen, e idantifyan an nou mete l trè byen, deskripsyon an nou mete yon bèl deskripsyon. ChatGPT jere sa pou nou. Sa nou kapab fè, se adisyone lyen, ok? Nou kapab mete Instagram nou la. Nou gen dwa vin la, nou adisyone Instagram nou. Nou gen dwa mete yon email la. Sa email komèsyal, se pa email nou kreye chanèl la. Pa janm fè bagay konsa. Pa kite pyès moun konnen ki email nou kreye chanèl la. Se poutèt sa, mwen menm, m ap fè chanèl sa la, m pa kite nou wè ki email li ye. Nou fè tout pati sa yo la, n ap kite rès la pou pwochen videyo a pou nou kapab vini nan paramèt la la pou nou konfigire tout rès bagay yo. Pwochen videyo a pral gen anpil bagay ki vrèman enpòtan. Pa rate l, abòne, aktive sin notifikasyon an pou w ka jwenn nan pwochèn videyo a. N ap wè la, chanèl la deja byen bèl la, gen bagay mesye, gen bagay. Aprè sa la bagay pwofesyonèl nèt. Si nou ta renmen pou montre nou kòman pou nou fè banè, di nan kòmantè. Men jan m di nou an, ale sou Canva, n a kapab degaje nou pou nou fè yon ti logo ki vrèman senp, pou nou fè yon banè ki vrèman senp osi.